wi, li di m konsa, oh, se ou pou m te voye nan mache a paske lè lekòl Mama rive. Papa m vle mete m sou menm pye degalite avèk Mama. Kòman pwofesè ap mande w si w pa t vin lekòl la? Ou peye lekòl pou li? M pa konprann ou mesye. Mama pa gen manman akoz de ou. Ou konn sa trè byen, pa vre? Ou pa bezwen kite se mwen k ap raple w sa. Ti la, gade pou mwen. Bon. Frape fò, paske m sanble pa tande. Wi. Oh, granmè Mama ye. Oh, Mama. Bète. Oh, ki eta w ye la, Mama? Kòman estaf? Mama, ou m vin chèche, ann ale, ann ale. Pa gen moun la? Pa gen moun anndan? Ebyen, ann ale, ann ale. Prepare afè w, ann ale. Ann ale, ann ale. Grann, nou gentan fè kou an, wi. Hey, nou pase, pitit mwen. Samy, mizè m konnen m pase ak pitit sa a, nou pase. Ann ale, mama, ann ale, ann ale. Li te tan, li te lè. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Fè konsa, fè konsa, fè konsa, ann ale. Fè konsa, ann ale, ann ale. M pa ka mache ankò non, Rodrigue. M pa ka mache ankò non. Ann kontinye fè ti mache n chèche l toujou paske n pa konn kote l ye. Ou pran timoun, w ap ban pitit mwen wi, Rodrigue. Ann al chèche l. Li te soti a zanmi l yo. Li te soti a zanmi l yo. Li abitye soti deja men mwen m byen enkyè tou paske m pa konn ki kote l ye. Rodrigue, piga w al pran angajman sou non pitit mwen an non, Rodrigue. Oh non, Mika chérie, bon, pitit nou l ye, nou pa ta ka fè bagay konsa. Pitit nou l ye, nou pa ta ka fè bagay konsa. Piga w al pran angajman sou pitit mwen an non. Li pa pou m avè w non. Non, se pou mama m te soti. M pa soti pou ou. Men fènwa prèske fè m nan lari e m pa konn kay menaj li an. M ap rele l m pa ka jwenn. Nou pral chèche. Ou sonje ti baz anba a kote yo konn chita? M sonje wi. M gen nimewo youn nan zanmi l yo wi. W ap eseye fè yon apèl pou wè si l pa vini? M eseye paske m gen nimewo youn nan zanmi l yo. Li pa sone? Li sone. L ap dòmi anndan. Mama! Kote ti makak sa dwe fè la menm? Gen l ap dòmi anndan petèt. Toutan l ap dòmi. Ti grimas ou sa ban m anpil pwoblèm wi Rode. Fò ti tann. Petèt. Mama! Èske w wè de koze? Rete. Sa k pase la? Al kenbe l non Rodrigue. Oh, e Soso wi. Sa m di w, sa w ap fè konsa cheri? Manman. Rete, kote w jwenn sa nan moun lan? Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ban mwen li. Kote w jwenn sa nan moun lan? Kote w te ye? Ou fè nou fè tout nwit, tout jounen yè ap mache chèche w wi. Mama! Kote ti grimas ou sa ou menm? Mama! Ou te soti ak kle? Mezanmi, kenbe timoun nan non pou l pa tonbe Rodrigue. Ah, li te gon kle vre. Ban m ouvri, gade de istwa mezanmi. Non, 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 non. Gade, gade de koze. Ou wè de istwa? Bon, kot Mama fè la, li fèmen tout pòt li yo, li pati a. Sa k pase menm? Ou poko janm di m sa k pase non Sandou. Sa w genyen? Non, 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 sa w genyen? Kote w te ye menm? Manman, zanmi m yo. Ki zanmi w yo sa? Sa k pase? Anyen, manman. Rodrigue, di m sa k pase a pitit mwen an la non. Men, kòman l fè dòmi deyò? Poukisa w dòmi deyò, hein? Li pa deyò non. Ou tande de istwa, èske w tande de koze? Ou te di m w ap soti, men w pa t di m ou t ap dòmi deyò non. Gade eta timoun nan. Ann ale, ann ale, ann al mete l kouche. Kounye a ti grimas ou an, ti grimas ou an m ka nan pwoblèm avè l pou pitit mwen an? Li petèt ap dòmi anndan, ann ale, ann ale. Bon kot sa k rele mama li menm? Kòm li te dòmi la pou kont li. Piga son bagay li gen anndan non. Li ta bon si l gon bagay. Mama wi! Lage l. A antre cheri antre. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Avanse, avanse. L ap tonbe Rodrigue, vire l non. Ah, kite l. Kounye a Sandra, kote w te ye la menm? Hein? Manman. Kote w te ye? M te di papa m m sot ak timoun yo. Oh, ou te soti vre men M pa sonje w te di m ou t ap dòmi deyò, non? Ki bagay sa, hein? Dòmi deyò. Sandra, poukisa w sòti ou pa rantre a? M te di papa m sa, genlè bay mesye a k te nan tèt ou kwa. Ki mesye sa a? M pa konnen. Ebyen talè, ban m al mete yon ti dlo Ki mesye sa a? Alò, mesye Alphonse ki te vin devan t ap fè diskisyon an. Pitit mwen pa fin pè ka nan poutèt vye moun ou yo non. Non, li p ap gen anyen, li p ap gen anyen. Men Alphonse san move vre wi. Bon, kot mama li menm m ap rele l m pa janm tande l la. Ban m al met yon ti dlo pou li nan. Mwen ka met dlo an vre pou l benyen wi. Pou moun, pou sòti pou antre tou sou konsa, tou sou konsa tifi. Bon, kot mama dwe fè la? Lè l fini l ap konn jòj. M konn sa m pral fè pou li wi. Paske ou wè, e pa pitit mwen pou vin pè kay lan pou li. E li pou m pete fyèl li anndan kay lan. M konn sa m pral fè wi. M pral kay mesye an, m ap achte yon ti poud. Aswè a pou fyèl li pete, m ap mete l devan douch lan kote l konn dòmi. Rodrigue fè vit wi. Lè fini m pap ka leve l pou kont mwen non pou vin dèyè l pou vin al benyen l. Mama, kijan w viv? Èske yo pran swen w? Ah grann, fò w deja wè sa, pou jan n t al pran mama, pou jan w wè mama te ye, fò w wè ki moun yo pa t janm pran swen l. E kounye a la w wè mama kòmanse ap reprann li, gade, n achte bèl ti rad pou li tou sa, ou konprann? M byen kontan ke mama la avè nou jounen jodi a. Ah grann, frè m, si m ta di nou mizè m pase, m pase pa kèk mizè kay matant mwen. Kisa w di m? Nou pa pran swen m ditou non, pa t pran swen m. M al manje, epi tout travay nan kay la se mwen menm k ap fè yo. E sa pa t anpil pwoblèm pou mwen non granma, men pi gwo pwoblèm nan se paske yo pa t voye m lekòl ankò. Kòmsi, ou pa t al lekòl ankò? Non. M p ap ba w manti granma, m te yon bon elèv. Lè w wè m chita nan klas lan, m te konn toujou renmen swiv tout sa k ap fèt. Ok, ok. M te konn toujou renmen poze kesyon lè m nan klas. E pwofesè a te vrèman apresye m. Ou wè sa yo rele pou devwa, m toujou fè devwa m chak jou. M te vrèman entèlijan. E kot grann ou pran? E ras grann ou? Lè m sou lakou lekòl la, m ap pale ak ti zanmi m yo. Nou te konn manje ansanm. Y ap rele mama, mama, men granma, tout bagay sa yo fini. M ta di depi kilè sa a koupe? Depi kilè, pitit mwen? Se paske yon lè, matant mwen te voye m nan boutik lan, epi m te kwaze avèk pwofesè m nan, Mesye Andre! Ok, ok. Kounye a, li t ap pale ansanm avè m, li t ap di m ke li wè m pa vin lekòl. Kisa k pase? Menm kote a, grann, pandan m ap esplike l sa k pase, se le moman m wè matant mwen. Matant Mika! Matant mwen vini nan lari a. Chòche a. Li pran m nan kòlèt, li souflete m, li bat mwen, li joure pwofesè a. Li di l konsa o pwofesè a se nonm mwen li ye. Sa w di? Lè m di se paske li te di m pa t al lekòl ki fè li t ap mande m pou sa m pa t al lekòl, li di m pwofesè a e nonm mwen, li di l p ap janm voye m lekòl ankò. Bon m di w yon bagay, ou pa janm wè foto manman w? Talè grann pou fin di w, e sa k pi di a ankò, M ap tann papa m pou m di papi m konsa, men sa matant mwen di, pou m konnen papa, paske m t gen yon ti apiy sou papa m, papa m menm bagay la yo ye tou. Papa m di lekòl fini, papa m ban m kalòt nan tèt, papa m di gad eta m, li di lekòl fini pou mwen tou. Hey, m sezi. Jodi a m pete fyèl tenten sa. Menm sou ti kabann mwen an m ap mete. Pete fyèl li. M pap jete l non. Al di Sandra pa antre la. Kote kòman w wè Sandra la menm? Li kouche, l ap fon ti dòmi anndan. Antouka, jodi a pa pase devan douch la menm tande. Poukisa? Pa pase, pa poze m kesyon. M di w pa pase, di zafè w si w al pase. Antouka, m pral di Sandra pou l pa pase devan douch la. Tann mwen la wi m ap vini. Ah, ok. Sandou? Lè l ap dòmi. Cheri! Ban m di w, ou wè w gentan sot benyen? Ou mèt tou kloure nan chanm nan la piga w al pase devan douch la. Pa pase m di w. M di w pa pase wi Sandou, si w al pase w ap viktim wi. Ou tande? Dòmi tou nan jou. Pa pase devan douch lan m di w wi. Ou mèt dòmi lè fini wa leve m. Kot papa w la deyò a tande. Epi m tande madam Reka di konsa, o si m konnen se yo k ap jwe lanmò manman m, li p ap bon pou yo, sa ka koz lanmò pou yo. Sa w di m la mama? Sa w tande a grann. Se yo k touye pitit mwen, yo di y ap rejwi sou do l, ok pa gen pwoblèm. Alfons, ou tande sa yo di la? Sa m tande an, grann. Èske w tande sa yo di la? Bagay sa vrèman tris e bagay sa ban m anpil pwoblèm tou. Alfons ap moute mòn. Di w kisa m konprann grann? Yo te gen plan pou mama. E jan m wè l la tou yo te vle elimine w. Paske yo sanble yon bann moun ki t ap moute ti konplo sou mama pou yo te elimine l, yo genlè pa t jwenn yon fason. Yo pa ka touye pitit. Yo pa ka touye pitit. Men grann, gen yon bagay wi grann. Fòk ke n moutre moun sa yo ke mama gen fanmi. Wi, n ap sòti. N ap fè tout mwayen posib, nou voye mama lekòl, nou bay mama tout sa l gen bezwen. Nou pran swen l nòmalman, kòm yon moun k ap viv. Paske nan eta mama te ye a, bagay sa te vrèman, vrèman, vrèman domine m grann. Franchman, se yon viktwa pou nou. Pou le moman, mama avè nou, pou n ap jwi de mama, pou n fè mama jwi yon pakèt bèl, bèl, bèl moman avè nou. Frè, gran frè, ou wè sa w di an, gon pa de verite vrèman wi. Se yon bon lè yon jou swa, pandan mwen nan koulwa a, m pa ak e matant mwen nan chanm nan, epi m tande y ap pale anndan, m tande y ap di konsa, o ti tenten sa, djab pa bezwen l, o yo gon plan pou mwen pita pou yo fè yon bagay. Yo pa. M pa t regle anyen. Ou gentan ap vin mande sa Mika ta regle anndan. Non, dat ou antre anndan m ou pa janm tounen. Poko. E kòmsi m wè m antre nan douch lan, m pa wè ti pakèt mama a. Kote l fè? M pa konnen non. Mwen m antre anndan douch lan, m wè kabann li an, m pa wè ti pakèt li a. Depi lè l rantre talè a, n pa wè l vre non. M pa konnen non. Pou di l pa ta la? Bon m di w m pa wè ti pakèt li a, w ap mande pou di l pa ta la? Se yon poud wi m sot met pou li. Yon poud m sot met pou li, e sa k fè m dezoblije pase devan douch lan. Ki bri sa ou di? Rete! Wouch wouch! Kèt! Rodrigue Sandra janbe bagay la. Sandou! Sandra janbe poud la. Leve non cheri! M pa t di w biko vin nan douch ou, sa w te vin fè la? Hein? Ebyen kisa w panse n ap fè pou li? Sa, e poud la m te mete pou mama l janbe wi. Men pral kote ou te fè l. Kote m te achte l la? Fò m ta mete sandal nan pye m, m ta mete l. Kenbe, kenbe l.